di m konsa e manman w ka bat seren pou mwen. Mwen se nan seren m fèt menm wi. Ou konprann? Lè manman m t ap pouse m, li pouse m nan seren an pip. Ou konprann? Epi m tou fèt. Ou konprann? Lè fi bon m ba l anpil pale ansanm avè w. Madanm mare konn sa li fè la kanpe. Ou wè la, ou te gentan di m nou renmen, ou wè la, m ap vire kò la, si ke ou pa ban m prèv la la. Ann ale cheri ak mwen, ann ale. Nègèt! An, ou pa fè sa, ann ale, ann ale. Ay, mon amour chéri à moi. Ti bouch la, epi ti bouch la byen dous wi. Ou, talè mon amour. E, ou te bwè dlo sik avan m te parèt la? E pa siye bouch ou. Ah, ti manmi an, ti manmi an fache, nève. W ap wè, abitye ak yo. Kounya la se Mèsidye a ki rete. E Mèsidye a ki rete. An, n ap antre. Ret, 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 ret nan limit ou tande. E sa mon amour gen la? Nan, mwen antre anndan. Talè. Madanm an. Mon amour, ma chérie à moi. Sa ki pase, sa ki pase mon amour la mezanmi? Mon amour, louvri pòt la. Bon, poze mesye. Bon, man la, la m ap chita tann ou. La m ap chita tann ou. Talè, talè. E sa k pase madanm moun la mezanmi? M tou mete w deyò, met panan w deyò. M fè reflechi, mete zago w deyò. Kòman? M tou kite la deja wi. Kòman kite la deja? Li pa abitye ak bagay yo menm mesye. Men moun ap vini wi. Ki moun? Ou pap ka soti pa depi w soti l ap gentan mande m sa k ye. M ap wè kote w ap sere. M ap di ki kote pou sere, pa fè tèt cho, pa fè tèt cho mon amour, mon amour chéri, pa fè sa. Ok, dakò, dakò, dakò. Si toutfwa ou ta va rive nan yon lè, fòk ou ta va rele pou m ta va konnen. Dakò? Wi, cheri. Ou fè kè m kontan. M santi m kontan anpil. Mwen apèn rive lakay mwen. M fè yon ti chita la, m priye. Non, m poko wè l non. Apre sa, apre sa kisa w pral fè lè w rive laba a? M konnen, m konn se yon bagay ke w renmen. Ok, dakò cheri. N a pale pita. Dakò chouchou. Anfòm. Eyy. Tali! Tali! Sa k pase la? Fatra m t al jete wi tonton. Ah, se m tande yon bri epi m chita la yon bon moman m ap ret tann ou. Fatra m t al jete. Men fèmen baryè a, pase la non. Wi. Ou fè bèy ou manje deja? Non poko non. Bon, epi ou te jete fatra a? Bèy ki t anndan yo m t al jete. M panse w poko ap vini kounya non tonton. Ah, m pa t ale pou m rete. M pa t di w se kon di m t al fè yon kou senpman. Wi. Epi m di w sa deja, manman w se nan mwen l kwè, li fè m rete ansanm avè w, gen de lè m pa ka kite w la pou kò w. Si m gen yon bagay serye, enpòtan, vrèman enpòtan m pral regle, m ka fè w kite w la, ou konprann sa m di w la. Wi tonton. Ok, dakò cheri. Wi. Men m wè w yon ti jan vlesi, m pa konn sa k pase w. Non ou konnen, anndan an fè chalè tonton, mezanmi. Dakò, dakò. Anndan an gon chalè tonton. Ay, ou pa bezwen. M santi gwo fatig la wi menn. Enben ou pral fon ti repoze. Mwen fon ti repoze kò a. L ap bon. Ay, m fon antre anndan. Wi. Kounya la chérie a mwen, gade kòman w alèz kounya la. Nou alèz nan kay la bagay. N ap pran plezi nou. Gad kòman w ap dodo kounya la. W alèz. Wi. W alèz. A ou pa te vle. Ou pa te vle. Ban m chante yon ti chante pou ou tande mon amour à moi, chérie à moi. Wi, m dòmi. Do, do, do. Ti chéri a mwen, ti chéri a mwen, ka voye prepare manje pou mwen. Nou gen pou nou marye, marye, pou tout le mond antye. Senyè fò w beni relasyon an, beni, se yon relasyon fèm, ou konprann? E pa nenpòt relasyon ki la. Men m ap chante, men m ap chante pou mon amour à moi, mon amour à moi gentan dòmi. Konsi, yon chanson nèt wi, yon chanson nèt m ap chante la. Mon amour à moi gentan dòmi. Rete, sa Izak ap fè la mesye? Men l ap dòmi la, l ap ri. Mon amour à moi. Ti doudou à moi. Talè, talè. Chéri à moi. Oh, m panse se mouri ou gentan mouri la, ou fè m sezi la. Tann talè, talè mon amour à moi, m pa konprann ou. M panse w ale wi. Epa w pa janm di m ou renmen m se sèl mwen k ap di w m renmen w. E w pa janm di w renmen m se sèl mwen k ap di m renmen w. Nou renmen wi. Nou renmen men ou ta fè ti kousi pale kousi. Izaki! M di kòman w wè relasyon an ye, ou pa janm di Izaki je t'aime aussi wi. Ou pa janm di sa non. M te gentan renmen w kousi depi menm lè m te wè w la. E pa vre mezanmi, mezanmi chéri a mwen. Ou te gentan renmen m depi menm lè m te wè w. M te renmen w vre. E pa vre mezanmi, pa vin fè manti sa la menm. Epi ou t ap kite m, ou t ap kite m redi konsa. W ap di bèy. Tout bon fò m te renmen w. Mezanmi! Li renmen m, li renmen m. Izaki nan. Kèt mesye! Pou jan m ye nan kòchma, jan m ye nan rèv an m la menn, ou vin reveye m la menn. A monchè nèg. Mabo. Izaki monchè. A monchè, monchè 3 bèk nou an menn. Ti dam an la m sot wè. M ap sikre la jan m ap sikre nan rèv la la konsa w vin leve m menn. Ti dam an la m sot wè Izaki nèg. Ou sot wè ki bò? Ti dam anlè a. Prefere ban m rele Melissa non, m fè yon ti pale avè l. Kèlke jou nou pa pale. Alo Melou, kòman w ye cheri? Ah, sa fè kèlke jou m wè w pa rele non. Kounye a si m pa rele w la w pa t ap rele. Demwazèl ou an la a? Ah wi. Non, li pa fè dezòd non. Ok, antoulèka, m rele w se pou m mande w yon bagay la ki vrèman enpòtan. Ok, èske ou konnen yon sèten Izaki? Ah, w abitye tande non sa nan zòn nan, men w pa konn vizaj la? Ah ebyen ok. Ebyen tou dènyeman la pandan m chita nan galri lakay la, m chita m t ap pran yon ti van, epi m wè jenòm lan parèt, depi nan wout m tande l ap di chéri à moi, doudou à moi. Kounye a la lè m mande l sa k pase, misye kanpe di m l abitye charye dlo pou ou, bagay sa yo, vin fè yon pakèt travay. E Tali menm li di m menm bagay la ankò. Ah non. Ou seryez? Ah bon, ban m di w yon bagay, kantite jou w ta pral fè a, gen lè w p ap ka fè l ankò non. Pase fòk ou gen tan pou w ka veye pitit ou, ok? Non, paske li menm menm li la l ap fè defans. Ebyen antoulèka mwen menm, m pral kontwole yon bagay. Dakò cheri, m pral kontwole yon bagay, dakò? M etone anpil la wi. Ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm cheri, m ap rele w ankò. Dakò. Oh! Talè ki tout moun sa? La kounye a m pral jwe jwèt. Pa gen pwoblèm. Ti dam nan m sot wè anlè a nèg. Ti dam an la. Madanm an nan? Wi. Ou sot wè madanm an nan? Wi. Sa w te di? M pa di anyen monchè Isaac monchè, ou konnen bon zanmi m. Se moun m ap mache fè pou ou la. Moun w ap fè pou mwen? Wi. Ah, apèn m premye di w sa. An mwen premye di sa? Wi. Fè moun mwen wè, fè moun. M ap fè tout moun. Mwen fè tout moun nan zòn nan nèt. Wi. Konnen nèt, pou yo konnen se yon gran jèn djanm ye, yon gran djètlemen m ye nan zòn nan mwen. Enben Isaac, sa n ap fè? Mwen ale, m ale la. Kòmanse fè moun tande bòy. Pa pale. Kòmanse fè moun nan tout zòn nan nèt. Pou yo konnen se yon gran djètlemen m ye. Chak moun mwen m ap di sa. Vin gen madanm kounye a mwen. Se yon gran djètlemen m ye. Dali. Ah. Sa w t ap prepare la? Yon ti pen a manba. Manman. Ay. Ou manje deja? Wi, mwen manje. Yon moun ki pa yon bon nyès, sa se li. Wi. Men manje manje a nyès mwen sa fè 2 fwa. 2 fwa. M konn fè toujou pou ou pa la, m pa kite pou ou. Pa gen pwoblèm cheri. Sa bon? Wi. Apa ou pa janm mande m pou manman w? Ou pa sonje manman w? Non manman m pa sonje m non. Ok. M sot pale avè l la wi. Ah e vre? Pa ret anpil jou pou l ka vini la. Bon m konn manman m di konsa kòmsi l ap fè yon pakèt tan. Non m gon kote m prale paske si m ta va deplase ou menm ou p ap ka rete la pou kò w ou konprann? Oh tonton m pa timoun piti m ka ret la pou kont mwen. Ou pa timoun piti, sa w ye Tali? Non, kòmsi tonton bra pye m long bèy. M ka ret nan kay pou kont mwen. Ou p ap ka pitan, ou mèt kwè m. Ah tonton, m di w m ap ka, enben tonton, e ou ki mwen m di w m kapab ou di non. Antoulèka, manman w ap vini, mwen m pa konn anyen nan sa, dakò? Ou ka rele ou di li pa vini, paske tonton, m ap. M pa ka rele di li pa vini non, paske. Li te di m pou m te kenbe w konprann la, mwen menm m ap gen pou m deplase, fòk li vini. Wi, nan vakans tonton. M gon bagay m pral regle la. Non, m pa pral nan vakans. M pral fè yon bagay ki vrèman enpòtan pou mwen, men fòk manman w ta vini pou l ta va rete la ansanm avè w, mwen menm m prale, dakò? Wi. Bon, kounye a si l tounen, m pa konnen. Èske l a prale kote ankò? M pa konnen. Li menm ki konnen sa l pral di w. Pa gen pwoblèm. Wi. Men mèsi. M pa konnen. Ou vant ou plen? M anfòm, m anfòm. Bon, m ap fè yon rive deyò a talè, m ap rantre tande. Wi. Dakò, mwen trankil. Mwen menm m ap ret anndan, m p ap sòti non. Dakò cheri. M ap vini talè, m p ap ret anpil non. Tonton. E pa tonton, m wè w cheri, m wè w. Hein? Ou pa konnen lè tonton ap vini la jan frape ak lè m wè w ap vini la jan frape? Poukisa se konsa w frape pòtal la? Oh, sa w ap di la madanm an cheri doudou amou a? Non, m pa di w pa frape pòtal la, men kòmsi fason w frape pòtal la fò konsa, ou frape pòtal la fò konsa. Eh, madanm an papa, ban m yon ti bo pou papa. Mezanmi. Mon amour à moi. Non, mon amour à moi. M fon kochma, m fon rèv, epi tou m fon vizyon tou. Kijan ou menm sèl ka fè tout bagay sa yo? Damou mwen ap damou nan kochma ni nan rèv la konsa wi. Damou? Damou konsa n ap fè ti jwèt, ti bagay bobo bagay. Bon m di w, se reziye m reziye m. M reponn ou wi. Men m deja konn manman m ap tiye m. Manman w pap tiye w. Manman w renmen w paske se sèl ou manman w gen. Men Melissa renmen w anpil wi. Kounya la pou manman w ap tiye w pou ti mwen. Li ka wi, lè fini ou konnen se pa sèl manman m gen. M gen yon gran tonton m. Lè fini moun nan yon ti nèg byen kanpe konsa ou konprann. Ti figi long kon gòl. Men pil nen ou konprann. Se ti bagay malè. Se moun sa ou panse yo renmen moun? Wi, ti bagay Haitian black, Haitian nwa, Haitian black. W ap wè m nwa epi m black an menm tan. Bon m di w, moun manman m kòmsi toujou vle pou m ansanm avè l, kòmsi se moun k ap plante tayo, yanm. Kèt, mesye! Moun kòmsi k ap ka bay manje nan tè a chak epòk. Se moun sa yo manman m di m pou m ret ansanm avè yo. Manman w voye w ret ak abitan? Non, se pa abitan. Kòmsi moun k ap plante tayo, bagay se yo manman m di pou m ret. Lè fini plante tayo tou wi. Ou plante tayo? Wi, m bay granpapa m plante tayo pou mwen. M konn plante wi, mon amour. Ou konn plante? Granpapa m konn plante, m konn plante. Lè fini m gen yon pakèt tè anba a, se gran, gran, kòm gran abitan yo konnen m nan zòn nan wi. Enben nou ka renmen. Ah mwen. Bè tout tè gen, i gen tayo, gen bannann, tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo se pou mwen yo ye. Wi. Se pou mwen yo ye. Ou pa konn tande pale, ou pa konn tande pale de yon tè anba a, yon gwo, gran lam de tè. Lè m di w gran lam de tè a, e paske tè a gran non, li gen lam nan tè a. Tè sa se pou ton ti pè, e pou gran papa m li ye. Pou fanmi an wi. Pou mwen, e pou gran papa m, e pou mwen. E pou fanmi an tou. Ebyen manman m ap dakò. Oh, depan lè fi depi gentan, depi lè gentan wè m nan tou bagay, l ap gentan rayi. Lè fini bon e mon amour, la m vin pou ou pa ka rete kofre la. M vin pran w pou nou soti, ou konprann, pou wè nice view. Ou konprann? Lè m di w nice view a, sa vle di kòmsi pou lè nan lanmè. Nice view vle di, èy nan lanmè. M pale anpil fransè. Lè m di w nice view a, se fransè, se yon bon fransè m ba w la. Lanmè? Wi, lanmè. Kòmsi m te, m anvi ale nan bagay konsa, manman m pa janm vle ale ake. Li pa vle kite w ale? Atche! Atche mezanmi! Yo kofre, yo kofre wi mon d'amour. Wi. Bon mon d'amour tout bagay avèk klas sou tab la. Se a klas kat sou tab. Ah wi, kat sou tab, wi. W ap pral ake m? Wi, kounya la si w vle la, n ap ale. Kounya la? N ap ale nan lanmè, kounya la.